Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Dantoex, ki antre nan kay la. Jodi samdi 30 novanm 2024 la, ki pot boule kraze bank pou ou, pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, fanmi, zanmi, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm. E paske nou gen, nou kòmanse pran kontwòl nou. Nou kòmanse wè sans bòlèt la. Bon, e m kapab di, tout sa ou, tout moun ke m t ap swete kouraj yo, m swete nou pran, nou reprann fòs nou. Paske analiz yo kòmanse ap tonbe, e byen petèt ou menm ki te la ansanm avè nou yè, e ou te kapab benefisye de loto 4 sa ki se 69 07. E nou te, majorite boul nou tonbe, wi, nou gen 69 ki tonbe, nou gen 2 6 kole, nou gen 07, bon. Sa nou te fè yè a, se bagay yè. Jodi a la, nou pral foure men nou nan panye a pou nou fè yon pi gran bagay. Ebyen, ou menm ki tonbe sou videyo sa, pa neglije like fanmi, abòne, epi pataje. Bon, m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa chak moun ki gad videyo a pa ka kite yon grenn like sou videyo a pou pèmèt n ale pi devan, pou pèmèt plis moun wè travay la. Ebyen, maten an la fanmi m, premye grenn boul ke nou gen nan kaye nou la, nou p ap neglije, ki pa lòt ke 17. Men bon rezon ki fè m retounen ak 17. Yè, tout kondisyon te reyini pou 17 te tonbe, men, tèlman boul la malatchong, sa vle di lè m di w malatchong, tèlman boul la li te cho, li te pa ka monte vre. Ebyen, maten an la fanmi m, se lave chodyè w, tann 17. 17 71, paske jodi a 30. E se si, m gen yon tchèk m konn fè avèk dat 10 jou. E m konn fè l avèk 13, dat 13, dat 31, dat 18. Ebyen, kòm m konnen mwa sa se 30 li pote, li pa gen 31, ebyen, yo ka tou pwofite bay boul la an avans. Sa vle di, 31 ki t ap soti dat 10 jou, etanke mwa sa pa gen 31, y ap bay li 30. E se si nou konn istwa 17 avèk 03. A di, boul sa yo trè trè pwobab. Si nèg yo p ap bay, si nèg yo p ap ban nou 17, se 03 yo ta sipoze ban nou. Men, nou pa gen 03 nan analiz nou. Ebyen, dezyèm grenn boul ke nou genyen dèyè 17 la ki pa lòt ke 25. 25 52, pa neglije jwe l. E ti maryaj 25 17 trè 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 bèl. W ap wè yè m te di w maryaj 17 69 bèl, bon. E 17 0 07 ki te monte. Ebyen, maten an la nou swete nou jwenn, si maryaj sa nou di w met akote a pa tonbe, sa vle di nou jwenn 2 lo, 3 lo. Ebyen, pa neglije pran 25 52 kòm dezyèm grenn boul. Epi pou twazyèm grenn boul, nou gen ki pa lòt ke 67, 67 76. Sa vle di boul sa yo trè pwòp. Maten an la, fòk nou fè yon kòb ankò pou nou byen klotire mwa a. Paske, pou nou byen klotire mwa a, koz mwa sa te sakaje nou anpil. Bon, nou wè nan finisman an la ke nou jwenn yon de twa maryaj pou nou reprann nou. Epi pou fini, zanmi m, nou genyen katriyèm grenn boul nou ki pa lòt ke 14 41. Sitou dèyè 40 sa la, avèk 96 ki fin fè de dezyèm lo. Bon, pa fè gwo lo jan nou te panse a, paske se yon boul nou te gen pou te kraze. Ebyen, w ap pran ti boul sa yo, ou fè maryaj, fè loto 4, epi w ap poste boul pè a sou paj.